Konsey prezidansyel bagay yo man gome. Prezidans konsey la et gale blan pou kon fin anton ni ansanm avek lot konsey yo pou konen ki yas ki pral prezidans apati de 7 oktob kap vini la. An pil negosyasyon ap fet nan mouman ma pale ansanm avek ou la pou se talis li Voltaire ki remplase. Me jiska prezant freze se bieneme... Prezident Edgar Leblanc pouk osinye rezolisyon e non selman sa tou, son CPTA li pran li pouk obay li. Senate Edo, banouti detay nou koman negyo depanse la ajan. Fanou konen pe pa isyen. 20 000 dollars américains chaque mois hein c'est pas dans la corruption Il talent on connaît comment négocier dépenser comme là et donc Smith Augustin, le 27 mai 2024 d'entraînement Ibiza Ibiza quoi du Van Bellegard Hugo Boss La lâché pour 2 400 euros hein on négocier tout tourner belle tique oui. il a bien dépensé oui l'argent payé oh my God attends moi même pour me battre chef femme chef peut pas ici M pa koun koman m kal depanse lajan l'Etat, men m senti log eti si kob l'Etat nan mou konjan ou depanse san gade deryer. You understand? Ok? 29 May uh -huh. nan men mwa, li yon tena Thompson, Trump, Trump, Thompson Electronics. Uh -huh. Lache pou 289,575 gout. Preske 360,000 dola. 31 May 2024, Ronald Valgo, uh -huh. Petionville, li baye pou 24,000 gout, petet se lon resoran. Haïti, Haïti Bouddha 24 000 goudes, oui. Non, c'est le soir. Donc, y a bien mangé. 8 juin, Ronald mm. et Royal Oasis a pour 28 208 goudes.30. Il bon, mm. a bien mangé, ça c'est hôtel. Il a dormi, y a mangé. Le 9 juin, mm -hmm. Royal Oasis a acheté pour 40 000 goudes. Mm. Le 20 juin, Royal Oasis a pour 6 000 goudes. Like c'est un grand dépenseur. C'est ah, un petit cop café, oui. Ou Mais moi, je dis ça le lendemain matin, 4 000 gouttes. Après ça, ah, c'est un petit souper, un petit déjeuner. 2 900 gouttes. Après ça, mm. 6 000 gouttes le lendemain. Après ça, chaque jour, 19 okay. 800, chaque jour. Ah. Non, je dis ça chaque jour. Il dit que c'est là le manger, là le souper, là le dîner, là le dépenser. Il n'y a pas de madame, imaginez oh, mes amis. Ge den moun kap touche 10.000 goud nan peyi ya. 10.000 goud ou yak touche. Gen policye ki nan 20.000 goud. Apre taksyo ge 19.000 goud. Etan diske goun lot li menm ki nan koripsyon, non sel mouman, non sel jounen, la ap depanse 19.000 goud. Gen youn li menm se pou 1 mouan, goun lot se pou 1 joun. Se pa travay, travay pou koblan ou vole, la ap vole nan koripsyon li epe pa yise. Men peyi ya. <laughs> Adje la visav Mwen menm la mdou se la republik deko Alwazis <laughs> 19 min gout, 39 min gout Chak jo Kari ben yon super market oui, Kari ben yon super market Lop fe, lop fe market tou pouti menaj li Yo fe an pil market pouti menaj Okon e grek ou ared nan peyi da iti Li ka bezon vie krasi la Sotan de apen pa yisien l monti Yi pase proti bou bout la Yo ale nan market Wapred E fet ti si maket pou bou bout li, sa ka arrive, yo depanse l'ajan la kon sa tou. Ave di, ne gyo ap bien pase, ne gyo ap bien manje. Ne gyo gen lete nan chen, frezi se bien eme. An avance, se senate. Mou chache pou 79.515 goud. Mm -hmm. Kinam Hotel, resepsyon, Petionville, 44.000 goud. E group SA Petionville, NRG, 34.500 goud. Nan mou al achete pou 872.000 goud. 220 gouttes, ça c'est Smith Augustin. Et Vertile a acheté lui-même le 1er juin. L'entraîneur Thompson l'a acheté pour 100, 120 000 dollars, 120 000 dollars matériel. L'a acheté pour 500 Y'a a tout profité et construit 120 000 dollars matériel, oui. Mm. Mais le bagage, chargé. Il pas gagné du tout, il pas vu de... Mais on m'a dirigé, vous <laughs> entendez Là prend voir là gèl dans l'argent comme ça comme ça. Ouais, ge, du tu as raison. guérisons, tu dis que modèle l'argent haïtien po, ko, ge, kapasite, pou qu'on po, a capacité pour le gérer. Yon pou paré mentalement pour gérer comme là. Est-ce qu'on comprend po, pas pou frère et sœur bien-aimé. Ou qu'a penser yo là, yo gen diplôme. Non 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 non, yo pas qu'à faire gestion. Yo ka etidye depi se liv ki gen sou la te le wap palo Oui, euh, je suis euh, patati patata selon etel et Ou selon... seri de mouni ap site nou ba mkone yo Mem si yo egiste sou la te Ou seri de gro ekspresyon ap gale E pou panse yo ka jere Jere ki sa? Jere ki sa? Yo pa kapap nou fraze sa so bieneme Sakte moun ki te jere pou yo Adje la viso Ou ya panse lou yi kay 614000 goud l'achète dans Thompson Electronique. Le 1er juin, même 1er juin, l'entraîneur dans Extra Market, Pétionville, l'achète pour 35 000 gouttes. même 1er juin, l'entrée dans le Caribe, même 1er juin, acheté pour 65 000 gouttes. Mais elle a débalisé, elle a débalisé. Elle a ils font poter bourré, à faire le pas de bon. Et c'est le t'a 4 là. Elle t'a baissé. a la traka pou la ve kaite. Le premier juen an kon menm, jou a la entre nan Ibiza e nan Petionville la wazis lache pou 276.000 goud. Me zanmi, non sel juwi? Sa la pa chete kon sa? Non sel juwi? Oh, l'Eternel! E bon pou pe pa isyen. Se e bon pou pe pa isyen. E lik me te yo. Le 3 juen, Mm -hmm. La nan tre lan la, la menaje esta, delman lache pou 106.000 goud. Donk, vertilea entre 1er joun mm -hmm. et 3 joun mm -hmm. lache pou 1.078.225.061 goud. A ve di nek sa wala ge yo, wala ge yo pi fon nan kes leta ou pape di beya, e rase mou jen chal. Ou pa pe di peyi ya? Ou pe pa isi? Ou pa kache dou ou pa pe di peyi ya? Hum. Hum. Esko kompre? Nou, nou pa pe di peyi ya? Nou pa di peyi ya si se konsa? Paral la komplike. Ekstrememan komplike frezi se. Ato pou nou eten ap gade moun sa ou nanje konsa? L'argent, ça, a dépensé. Ce n'est pas l'argent au travail pour lui, non, ici. Quelle différence qui a en entre vous ensemble avec gang qui a terrorisé, qui met poste péage sur route? Pas de différence, vous voyez ça. Pas qu'il aucune, aucune différence. Ils même cassé le caisse l'État, Yo ont installé le poste péage dans l'État, Gang ont sur le là et nous même nous avons souffert. Etandiske nap tan moun sayon pou pran bon desisyon pou sove nou ambagan an sap patwe bi men sayon pregle. Peyi difisil, peyi difisil nan espas 3 jou. L'espas se yon milyon gout depanse. Peyi difisil ou beba yise. Hm. Alatra kap ou la vekayte. An avanse senate. Ki bon petet 200 Et 200, deux, deux euh, peut-être 18 000 Lola, 218, 215, 216 000 l'acheté entre le 1er juin et 3 juin. C'est Emmanuel Vertilde, Verti, Petit Dessaline. Hein, bon Petit Dessaline. L'acheter pour mm -hmm. 200 000 en 3 jours. Mais Mabdi nous, c'est Capdi. Hein. Et l'autre qui avait avec les lions dedans, l'acheter pour ce, de 18 mai à 11 juin. lache te pou 6,5 6,921 goud. Ne gyo te soaf ko, pou pe pa isen. Men moun ki nan letan ap ton sekirite nan men yon. Men ki model depons yon fe. Depons sa yo, eske se nan sa ki ge awe, anseman vek kesyon sekirite. Nan sa se ti bagay peson nel yon ap jirimi. Deba ke nan maket achete pou 60 kobye mil goud, ale nan materyo de konstruksyon fe. Go achats 120 000. N'a-t-il pas méchant Si population a parlé avec un pays pour foutre un bon ça de eux, nous périr. Moi-même, je dis nous sommes concourus avec les gens dans le pays. Nous pensons que c'est menti. Nous sommes concourus avec les gens fait dans l'État. Dis-moi qui Et pour expliquer qui, la différence qui a gagné entre les gens qui ont dans la ria. Pa gen diferans wè zè sè. Genk na prensone populasyon pou l'achete zamakbal, yo menm yo prensone l'Etat pou ke yo kapab jere afè personel yo. Kle? Eske gen kose peyi kapjiri la? Eske gen zafè depos pou le peyi pou la patri kapjiri la? Imagin nou ti kom sa, 20 000 dola, ta tombe nan departement nordès. Hen? Eh? Non nan men a go kosmos. Imagine ki kantite si travay li tap fe pou avosman kanal la frese sebyenimi. I tap fan pil travay, oui. Wi. I tap achetan pil materyo, oui. Wi. E le kanal sa fini. Se plis pa se 7000 hektar tek i pral ouze, oui. Wi. Gade ki kantite si manje ek pral gen, oui. Wi. E se pou selve 1000 dolar. Se 3 x 60 000 dolar chak mwa, 3 prezident. Ok? Koun ya la 60.000 dola sa. Imagino ki kantite travay li tap fe. Nan, nan gran odes la. Nan plante djuri. Nan plante kalalou. Nan plante poa. Nan plante manyok. Ki kantite travay li tap fon pil freze se. La jans sa prezident BNC a leve ba yo a. Se pa li menm ki tap pralpeye l'dou. Se l'ajant kliye yo ta pral volen bi regla fè yo an sa makli, se kon sa. Li getan wè kote l pral kase pou yet divers kliyen pou ke l kapap mette l'ajant pou prezident yo, pou l karet prezident li menm. Sou bagay kon sa wè. Aton, freze se bien eme, nou te kon sotire le sin pa vo e jojo alen ap moui. E bi koun ya la nou gon dal volen an tèt pe ya, yo pa kache sa yo ap fè. C'est chaque jour nous y absite dans la corruption. Rapport sorti nous gè tout bagaille dans menou. Atout n'apreté garder nèg sa ou cap déchè pays pays net dans nous pas gien différence entre ensemble avec gang dans l'aria. Les conseils ça y a fonctionné. Les conseils ça y a gagoter l'argent payé dim qui compte on va le passé pour mettre sécurité dans quartier populaire. Comment nous mêmes nous pour le faire sortir en bas men gang yo. Geyon action pour nous poser frères et sœurs. Action c'est ce tout puis toute bonne volée ça au dans tête pays. Et puis correspondance Et Na, no, à ma gang. Parce que nous ne pouvons pas arrêter dans le mi-temps pour en bas peser, en haut peser. Non, il n'y a pas de sens. Il faut faire un bot sur nous quand même. Et un bot pour nous faire, c'est sous dirigeant pour nous faire quitter voler... Parce que depuis nous faisons un bot sous un dirigeant, nous avons un petit peu de gang. Et l'autre qui est le 8 juillet, qui est en barrage, qui est le jour de la Monsieur le 1er juin, à 4 août, 1er juin. Et juillet, et juillet, le 30 juillet, il fait l'autre et puis en août, il fait l'achat Il a acheté pour 1 million 1,27,000,336,000 de non mois. Ça veut dire 200, combien de gouttes, J'ai Gilles, acheté. Mm -hmm. dit non. Et quand il y là, nous tournons dans Smith-Augustin encore. Mm -hmm. Smith-Augustin, 27 mai à 11 juillet l'acheter pour 872 220 gouttes, Alors, moi, je dis nous Agent que son cadre de crédit, que vous avez gagné droit. C'est un droit que rien pour dépenser 4 de crédit. À. Là, on joue. y a gagné droit. Mais quand on me pose la question, est-ce qu'il a gagné capacité pour gagner 4 de crédit 20 000 parce que monde qui sait, Parce que pour un cadre de crédit, 20 000 il faut un chiffre d'affaires hmm. qui est capable pour faire, pour faire plus que um, 7, entre 500 et 700 000 gouttes par mois. Exactement. Et pour faire un pour cadre de crédit. Hmm. Voilà. Et mais qu'on y a là. Qui ça y a fait là? qui travaille? Bon, chiffre d'affaires là, non. <laughs> Oui, pas de problème pour dépenser, mais c'est qui, qui côté ou à travailler pour dépenser modèle de l'argent ça Quelle quantité l'argent il a touché Ok Pas de problème pour dépenser c'est bien. Mais chiffre d'affaires là, qui côté ou travailler Combien ou à rentrer chaque mois C'est concours couvre les fait fait ici. On dit ça déjà. Oui, c'est concours couvre les fait? fait. Et puis, ma prete garder nous ma poesie n'a pas fait. Est-ce que n'a quitté? Yo, pour y fin déchirer le, le pays n'a même En tout cas, <laughs> hey, les conseils sont beaucoup. <inaudible>

Tchil, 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 an dan pep la menm trankil Man bo fil, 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 yap sou se yo pa kontil Yap fe tchil, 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 e yo pran mou embesil Yop ton ton potan an gagot, yop se kokot ak figar Pemba nan jwet Pemba nan jwet menm, nan sou el kaken belot nan gagan Reti, reti, reti se pati ze nou ge ot la primatur e la prezidans freze sa bien eme. Nou ge koze pou tander ale chezou. Ge ye, Bukanews ki mette yon atik deya e ki sa li eksplike nan atik sa freze sa bien eme. Yon sos gouvernemental apren ni vodre di kite 4 oktob 2024 la ge de esida Malheureux, aïe aïe aïe, qui passe en dans villa d'accueil, qui était capable de déboucher sous affrontement et puis sortant de là sans couler. pas capable de déranger la République tout. Ah oui, qui ah est-ce qu'il vous avez déranger nous? Non, vous ne pas déranger nous, papa ici. Moi-même, je me dis ça. Clé. Pas de frère, c'est ça bien-aimé, jusqu'à présent, C'est non pas villa d'accueil là. Les présidents, ils ensemble avec le Premier ministre. Eh bien, le président pa n'a pas l'insécurité. C'est okay? dans le même espace, en ensemble avec le Premier ministre, Garikoni. avait e dit, dans n'importe qui moment, Garikoni, quand Zimbabwe dit, je ne sais pas, je ne pas, pour ne sais pour je ne Eh, Fon mou bon mouti lè ti, monsye. Mou bon maten l ka leve l di sa mousè espas li. E pale nou genal nan pale. Pe prezidant yon apil, neuf prezidant pe pa isye. Ebyen eh ki te m'explike ou sa ki di nan atik si la. Premier insidan nan maten 4 oktob padan kotej konseye prezidentiel Emmanuel Vertilèr Kapre le miyaw-miyaw nan la republik, basse ILC se ILCC mette rapor anket pli deyo, akize nan koripsyon. La prentre nan bulding vila dakey la. Pabliye, sa se siyej ofisyel, gouvernement, jakem sou te eksplike nou. Ajons sekurite yo, ki wè de machin yo kap vini pou rentre li di sta prete la. Fok, kamp, fok prezidant kampey, Contège président, camper Et puis pour contège premier ministre qui t'apparaît dans le même moment, passer, rentrer en voie. C'est Elik caille. Est-ce qu'on comprenez ça Président passe rentrer. Il dit président, camper. Contège président, stop, stop, stop. C'est premier ministre, non. Il prend le pour rentrer. Président pas qu'il rentre avant. C'est premier ministre pour passer. Ah oh! S'entendez à frère, c'est ce bien-aimé, discussion pété. Sécurité vertile. N'est-ce fait comprendre, mais ça c'est cortège président. Son cortège présidentiel, dit monsieur. La sécurité, ça n'a fait comme ça. Mais nous ne pouvons pas eu neuf présidents dans le pays. Dès qu'il a quitté le premier ministre dans la bataille pour le passé qui est président sous poste, c'est quoi l'histoire? Ebyen eh freze se bieneme, sekirite yo tou ki pa manjan yon frete ki gen yon mese koko kope red dey do yo. Ebyen eh ajan sekirite yo pral riposte. E le yo riposte, yo di pil bon ekip vetile ki a kon sa. Dekil a kiel te prezidon wap vin balem non la. Yo nou kampe bay premier minis rentre pi jamoun yo di wap fe bouch ki sa sa. Mwen te kon sou kote bay premier minis lan, pase, oh oh, sotan di afreze -se sebyen eme, ajo sekirite ki te akompanyen ve ti le, ne gyogen sam, ne gyogen chef, ne gyogen pouvoan, zamra le, kounya la le, zamra le, se, o la, o la, men sion, babezo rive jiske la, kalmate, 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 ki fe bagay yo baba seman, La se repons yo, se te repons pi mabouk. E jyo yon dap frape lot la, fre se se bieneme, baka la te ka fini mal. Ki pat ap deranje la republik? Mwa ma, ma di sa anko. Mwa ya yon pat ap deranje, bo sa ou itil nou. Yon pat ap deranje, fre se se. Ha ha, fwa komprenzen. Donk, sa fin pase, neg yo rentre nan bals yo. Nan menm jounen sa, pral gen yon desyem esida. Sa ki pase, fre se se bieneme, ha ha, Chak vendredi, geye reynyon ki toujou fet ant le prezidant e le minis prezise bieneme pou konen koman semen nan te deroule, pou, pou bay ti rapon, semen nan, ti bilan, eske tou va bien, ok, ou kompre. Konsey de minis ap fet. Epi, pwana ke reynyon ap deroule nan vila d'akay, me chèr kompatriot, ta pral tante eksprime sempati li. A to a prezident volan yo, ki implike nan zafè korupsyon, 100 milyon gourd. Padè la pe se gade koman kapab, propose, supo li, avek le prezident. You understand? Se ti komplon, sou komplon, ma rekomplon. <laughs> Gérald Gilles, rappele ou, Gérald Gilles toujou dou li menm, li se san mi garikoni, proche garikoni, yo te patisipe nan reynyon, an dan kaye, jeral jil, premier minis, Claude Joseph, Moïse Jean-Charles, rap loles, ayoun te rentre nan maman, lot pe pa isye, ebyen kounya la, premier minis tali menm kap, gade koman kapote, se, e, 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 e Plim Soudo, Gérald Gilles, campé, frère, Et puis, le plim Soudo, le campé, le avec force pendant la dénoncée hypocrisie, premier ministre Garriconi. Et, les dit Gariconi comme ça. Où sont hypocrites? Et, il accusé Gary qui, qui t'a à la base, frère, et bien aimé. De sak pase ya la. Fabliye. Responsabene se ate vo yon let bagay gari koni pou di, me tro a prezida vin brakem. E pi, me kote bagay la mene. Jounen jodi ya, yo pralwe vwe, ti kat, sa milyon, patati patata, ti kat, ti kat vwen mil pou mbyedi, koze 100 milyon jiska prezen pou kakle, men tout moun wè, koman l'agent te separe moso pa moso, ti depan snek fey, etc., pandan denye tan yo la, freze se. E mwen koun ya la, lè ke Gérald Gilles denonse hipokrizi premier ministre la, el li akuse premier ministre la, se ou men mèm ki responsab a Montaj sa ki fet kont mwen menman sen avèk lòt prezidant yo. Sa ki tap pral okasyone yon reaksyon violante. Mwen kote premier minis lan ki bondi. Aya ay, ya ay, ya ya. Pèm nan pousse grifwe se se. Li kembe Gérald Gilles. <laughs> li gagone Gérald Gilles. Li kembe nan gagone pou soukel pou di. Pa fèm bagay kon sa. Ah, li plonge. Li plonge sou Gérald Gilles.

ki te nan sal la franse sebyene, so me ki pral kimbe peyem, peyem nan ti kwen, la mwange dan, ou ah, ah, retirem sou misye, mdap devorem misye, sakke nan peyi da iti. Ebyè kounya la, yo kalme tensyon peyem an ba, yo kalme tensyon jil an lot ba, ki fe bagay la, pa fini pi mal pep aisyen. Jusqu'à présent, nous connaissons, en primature, ensemble avec la présidence, bagayo pas tellement fin trop ok. Et, article a expliqué, même sous ça raconté, pendant ces réunions y'a fait chaque vendredi yo, eu un incident pareil qui t'est produit, lorsque ministre de là, qui c'est monsieur Monazar James, T'apprends la parole autour de yon sujet Gary estimé te estime qui par trop trop important elle te demande pour le décamper. Mais président Edgar Leblanc fils, passe yon compte ordre pour le 10 ministres, continuez à parler. Gary fois ça, levé ton, il passe l'ordre de la pour le 10 stop ministre. Et rapidement, frère et bien-aimé, Et gale blan ta pral reagi anko. E fwa sa li pral pale pou l di, se mwen men ki prezidant la. Kalmate, pale minis. Bon. Toujou selon atik la fraze sa bien eme. Jiska prezant, konfoli ant. Premier minis e la prezidans, piyes pou n pa konen ki kote sa pral fini. Pou kesyon yirachik la, Bon, jusqu'à présent tout, pièce pour ne pas connaître qui ça passé. Parce que j'ai Premier ministre passé comme moi et j'ai Président bataille pour le chef suprême. OK bah, Elle a senti que... Et rappelez-vous, on a joué passé, ça qui dérivait. Dans la 79e Assemblée générale Nations Unies. À cause de manque planification. Et non seulement ça, a tout, frère. Ça t'a pris le fait, pays d'Haïti, pour une gros honte. Rappelez un... ou ti li... chinois, t'es pour dans avion où tôt tombe les États-Unis. rivelle rive touche, rive touche, tout bouquet. La bataille pour rentrer, nous réunions entre Gariconi ensemble avec le président Brésil la Lula. Je te non, désolé, autre année, vous mettez le dehors. Donc, tout, tous pas de chien, mais de quoi dehors Dehors, dehors, nous pas de invitation pour. Bon. Jusqu'à présent, frères et sœurs bien-aimés, malgré la hantise, été la primature et la présidence. Et jusqu'à présent, question des blousailles qui étaient passées dans l'Assemblée générale, on ne pas le résoudre. Et de jour en jour, baga à l'Assemblée a propre Bon, là, il y a une bataille, il n'y a pas de bataille contre les populations. Okay? Entre eux, il y a les hommes visibles. Il n'y a pas de problème à ça. Dega chen nou ti, monsi. Nou met batay, nou yon met tire lot, sa pa ap deranje, sa pa ap deranje pe pa yisi. Ay nou la, nou pa a itil, nou pa la moun, se bi mal. Sa pa ap deranje. Nou yon met touye lot, mba kwen, sa ap fe le peyi trop mal. Sof ke, sa ki ap fe nou mal, se ke se la jan l'Etat, se ti la jan pam nan, se ti Paul, la jan polat, se ti la jan tak soufrez, se se mwen eme yo pral met ansam pou fe bel anterman pou yo se sa selman fe mal, sa selman. E eh, pa yon nou fèm man, se la ajan le yo touye lot, le batla yi pete yon fizi lot, se sa kap fèm man. Se la ajan, pou la ajan pa mtax mèk pal metan sam pou achete se key, pou fè preparasyon, pou chan tenterman, pou, pou, pou fè veyo, sa selman kap fèm man. E se pou sa tou, si map ge pou kriye, map kriye. Men yon touye lot, sa va deranje mè. aujourd'hui car aujourd'hui car tout mais différents espace là tout et puis nous tout pas juste quoi ouais ça me douleur nous juste déposer quelques ballons quelques tiges voilà bon qui part tellement trop cher et puis ça va mais cette question c'est cailloux toutes dépenses point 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 mon gars il pas bon pour nous toi dépenses frais et soeur bien aimé on quitte les nous prenons un titre et bien jusqu'à présent fraise et soeur bien aimé bague elle a pas confiné entre les conseillers présidentiels pas n'oubliez genyen 3 prezident nou yo implike nan kesyon zak korripsyon, e bie koun ya la an pil deman chap fèt pou ke se ti chinois ki ta vin prezident apre e gale blan paske nou konen de gon prezident tournant, ok? E bie freze se bien eme sa ki pase, a ah, a. Ah. Et gale blanc jusqu'à présent, refusez-ci si une résolution. Non seulement refusez si une résolution, elle prend son CPT à tout la ou le fait Avec il que qu'elle pas si yen, mais depuis aujourd'hui, so, a joué, elle a appliqué coco, coco, coco. Elle a mis petit chinois président. Vous comprenez rien Mais seulement, est-ce qu'elle a fait l'autre Non, elle n'a pas fait l'autre chose. So. Foc président, si elle pour le dire, moi-même, madame Bout, OK madame Bout, epi bom pase yon lot pou kontinye ansam avek pou se sisyofrezi sebyenime. Et entre temps, fok mwen di ou tou, yote chwazi e, ti Chinois, Jean, et Tichinois, Fridjan, epi Laurent Saint-Cyr, pou ke li mem li kapab fè eleksyon pabliye. Sete sou Gérald Gilles ki se denye print lan, Eleksyon tap pral fèt freze se, ebyen eh yo chanje giral jil, a koz kesyon korupsyon volè, se loran sensir yo metè. Ok? Mè kon yal la freze se, ki sa chanjman sa vle di? Chanjman pa vle do mèt nou? Chanjman pa vle? Son chanjman ki fèt, men chanjman pou ryen. Est-ce qu'on vous comprend? -vous Parce que, rappelez-vous, mesdames, mademoiselles et messieurs, Laura Sessirsa, qui se représente en secteur privé en deux conseils présidentiels, m'a passé environ 26 mois, capable de dire, ensemble avec Ariel Henry, non question HCT, au conseil de transition. Ke tege li menm tege Pastor Kalix Flerida E tege Milad Manika Moun sa yo tege pou misyon Fe demaj, kesyon sekirite E non solman sa tou Fe eleksyon Ki sa yo te fe? Yo pat foye Anye yo pat fe 400 milyon gout nanmen yo Yo biye dechè piye, yo biye manje, mi la dman ni gata plen pou menay, yo achete vesel bali, yo separe ti kob la, yo montè nan hotel nta di ap fè somè sou sekirite, yo brase bouchotak ou mok pa kite biye, yo boule la jan. E jusqu'a prezen, frezi se, an yon par fèt pou jusqu'a skè, yo jete Ariel Henry an kote, Gary Kony vini, konsey prezidansyel montè, e bi kounya la, pep a isye, Se, sen sir sa, ki pat regle an yen, nan kesyon HCT, selik pral fe eleksyon nan peyi an. Donk, son seri chanjman steril kap fet, soti nan sa, tobe nan sa, men sa pa vle di men chèw kompatriyot, gon bagay seriyo ki pral regle nan peyi an.